Bonsoir les amis, kòman nou ye? Kòman nou leve, kòman nou pase jounen nou? E se zanmi w Éclair Info ki rantre lakay ou. Toujou nan menm sousi, nan menm ide, nan menm motivasyon pou nou enfòme ou sou ansanm de enfòmasyon ki ap dekoule pandan dènyè è yo. Jounen jedi ki se 11 mas 2021, e Mèt Mario Joseph t ap bay yon konferans de près, konferans de près sa te gen pou but pale un peu ou ankò bay yon rapò de manifestasyon ki te pase nan dat 7 mas ki sot pase la. Gen anpil bagay, dèfwa se lòt moun k ap di nou, nou ka manke konprann yo, men lè se otorite k ap pale, avèk dokiman a lapui, moun yo p ap di nenpòt bagay, se ke yo dwe di bagay ki serye. Nou envite w, ann fè yon ti tande. Se te mesye, m ap tounen di nou ankò, se te Mèt Mario ki te nan mikwo mesye Jean Luckens. Yon zafè kidnaping, paske kidnaping pa janm fèt pou l pa gen pa. Objektif konferans pou laprès la se pou BAI prezante bay laprès rapò obsèvasyon manifestasyon dimanch 7 mas 2021 an, epi eksprime gwo enkyetid li genyen sou pasivite lapolis fas ak bandi pwòch pouvwa defakto sanginè ki pran kontwòl zòn metwopoliten nan Pòtoprens pou anpeche sitwayen yo jwi dwa libète piblik yo. Nan sousi pou n kontinye siveye respè dwa piblik yo, libète piblik yo, Obsèvatwa Libète Piblik, BAI, a te deplwaye yon ekip obsèvatè legal nan manifestasyon pou lavi a, dimanch 7 mas 2021 an, pou l kolekte enfòmasyon sou konpòtman lapolis genyen nan kad sekirite manifestasyon ki pa kadre ak respè atik 28, 31, 31.2 manman lwa peyi a, ak atik 21, atik 22 Pak entènasyonal sou dwa sivil ak politik, epi atik 16 Konvansyon ameriken sou dwa moun, Ayiti siyen epi ratifye konvansyon sa yo. Obsèvatwa Libète Piblik, BAI, a note, kontrèman ak manifestasyon nan entèval 15 janvye pou rive 22 fevriye yo, lapolis pa t kraze avèk anpil vyolans grav manifestasyon dimanch 7 mas 2021 an, ki t ap fèt kont kidnaping sektè sante a te òganize pou denonse asasinay doktè Ernst Tardy nan yon tantativ kidnaping. Kidonk, manifestasyon dimanch 7 mas la te plizoumwen reyisi fè tout pakou a. Sepandan, menm si manifestasyon yo te plizoumwen fini pakou a, Obsèvatwa Libète Piblik BAI a te remake plizyè ensidan represyon politik ki te lakòz anpil sitwayen bandone manifestasyon an nan wout. Pa egzanp, plizyè atoufè pwòch pouvwa defakto sanginè a nan antre Dèlma 60 lan, yo t ap tire wòch sou manifestasyon an. Daprè anpil manifestan, yo te gen gwo zam fann fwa. nan men yo. E se sou ensistans kèk manifestan, lapolis te finalman dakò al sekirize espas kote atoufè yo te baze yo pou manifestan yo te ka kontinye pakou a. Nou wè taktik represyon an chanje. Si yo kite moun yo manifeste, men yo fè on jan pou yo redui espas la. Espas la te deja redui deja. Lòske, depi Dèlma 18, moun yo pa kapab fè, moun pa ka bouje, pa ka fè anyen. Alò, yo redui yo. Dèlma 95, nou wè sa k te rive, yon chofè moto, e yo, pou fè moun pè, yo touye l, yo fiziye l, e yo boule l. Y ap redui espas la, moun yo pa ka pase Dèlma 95 pou yo desann, pou yo al Petyonvil e desann ankò. Yo ap mete yon pèsepsyon nan tèt moun yo, se Dèlma 40, pa moute pi wo. Moun yo di non fò yo al pi wo. Kou y al nan 60 lan, yo mete yon pòch ganstè, bandi, k ap voye wòch, epi gen gwo zam nan men yo. E lapolis sanble konplis nan koze sa a. Paske se anpil, anpil ensistans, sivan obsèvatè yo, ki fè e lapolis vini e pèmèt moun yo kontinye pase. Nou denonse konpòtman sa a lapolis genyen nan redui espas la. Paske dwa pou moun manifeste, li nan konstitisyon an, li nan konvansyon Ayiti siyen epi ratifye. N ap mande lapolis fè djòb li, fè respè l. Nou wè, pa gen anpil moun, e gen anpil moun ki vini, men pa gen anpil polisye ki la. Pasifikman, pa gen kas, pa gen anyen. E m ap di bravo, ayibobo pou pèp ayisyen. Pou mas mas yo, ki konprann byen taktik Jovenel la. Pou l pa pran kòd, paske l pa vle bay kòb la, enben, l ap fè yon jan pou gate manje a. Nan yon fason pou gen lagè sivil, epi pou l mande zanmi n yo, peyi enperyalis yo, peyi k ap toufe peyi a depi an 1806 yo, pou yo vini, epi pou yo pran kontwòl, jan sa te fèt an 1915. Jan sa te fèt 2004 la. Tout moun konn sa, pase tout moun la gran timoun. Bravo pou nou. Kontinye pasifikman. Nou pap pran nan pwovokasyon, n ap fè lapolis fè djòb yo e nou menm konpòtman nou kòrèk. Kenbe la. Pase plan an se pou gaye jwèt la. E pou zanmi miltinasyonal bò isi yo, oligak bò isi yo pou yo pran kontwòl peyi a. Nan nivo Kafou Miso, tou pre rezidans ofisyèl premye minis defakto a, Bouch Piyay, lapolis te lanse kèk bonbòn gaz pou te dispèse manifestan yo. E dèfwa, de bagay enjistifye. Lapolis e toujou fè. Nan nivo Kanapevè, yon gwoup polisye t ap tire anlè pou entimide manifestan yo, epi bay gaz pou dispèse manifestasyon yo. Manifestan yo. E sitou, gen yon pikòp Land Cruiser blan, zo reken, san plak, ki t ap teworize manifestan yo ak detonasyon zam otomatik. Se entimidasyon li ye, se pa djòb lapolis sa. Nan nivo Channmas, lapolis te itilize yon fòs ki pa t nesesè pou te reprime ti rès manifestasyon Pa egzanp, lapolis te itilize anpil gaz lakrimojèn epi tire bal reyèl. E gen anpil moun ki pa t gen anyen pou wè ak manifestasyon an ki t ap toufe anba gaz. Nan kad sa a, yon militan Molegaf ki pran yon bal, pran yon bal nan sikonstans lan. San konte polisye ki t ap sekirize manifestan yo. Anpil nan yo te nan machin san plak tou epi ankagoule. Pou dezyèm pwen konferans lan, Se konsènan enkyetid BAI sou sitiyasyon gansterizasyon zòn metwopoliten nan Pòtoprens lan, pou anpeche sitwayen yo eksprime yo. Lè n ap konsidere chak kote pèp la konn itilize pou rasanble epi mache pou fè pase revandikasyon l, Pouvwa a gangsterize l. Pa egzanp, depi lane 2018, popilasyon an pa ka rasanble devan Sen Jan Bosko ak devan Bèlè nan Pèpetyèl la. 2 espas ki nan katye popilè ki sibi 2 masak Deta. E popilasyon an pa ka defini pakou manifestan l, manifestasyon l pou pase nan yon katye popilè ankò. Paske pouvwa defakto sanginè a gangsterize katye popilè yo. E kounye a, Pouvwa defakto sanginè a, nan pwosesis gangsterizasyon an, Mòn Laza pa egzanp, Dèlma 40, Dèlma 60 ak Dèlma 95, nan sousi pou anpeche pèp la jwi espas piblik pou l eksprime ralbòl li, revandikasyon l. BAI kwè pwosesis gangsterizasyon zòn metwopoliten an, an patikilye e nan peyi a an jeneral, se mannèv pouvwa defakto sanginè Jovenel Moïse la pou l mete baboukèt nan bouch sitwayen yo nan lide pou retounen ak diktati nan peyi a. E n ap fè yon ti pale avèk moun k ap lanse manifestasyon pou yo konsidere de moun ki genyen mobilite redwit oubyen ki gen yon andikap kèlkonk. Paske moun yo, yo gen ralbòl pa yo tou. Yo se sitwayen peyi a. Yo peye taks. Yo gen dwa pou yo vote. Yo gen dwa tou pou egzèse dwa libète piblik yo. Mèsi paske w t ap swiv bilten enfòmasyon sa a, kote ke nou te genyen Mèt Mario Joseph ki t ap bay rapò sou bilan ki te pase yo. E gwo mèsi pou menm tout zanmi, tout fanatik yo ki deside e ki toujou rete la fidèl ansanm avèk nou, k ap ede nou pou fè travay la pa avanse vè lavan. Pandan n ap pataje, n ap abòne epi n ap kòmante. E lè sa n ap ede nou pou travay la rive pi lwen. Mèsi avèk Mesye Jean Luckens ki toujou sou beton an, li menm k ap konekte enfòmasyon pou nou. E n ap mande a tout fan nou yo ede jèn gason sa priye pou ke Bondye ka pwoteje l de tout danje, de tout pyèj, pou ke anyen pa rive l o non de Jezi. Babay, kanta mwen menm, n ap wè pou yon lòt emisyon. Tchaw tchaw.